Cheri. Ou deyò a, cheri? Wi, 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 wi. Ok. Ou deyò a gon bon ti van vre, wi. Wi, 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 wi. E kòman w santi kò a? Ou te pran medikaman yo ba? M pa pli mal non. Pa rapò medikaman yo m te pran an, m santi m yon lòt ti fason. M pa konnen se te medikaman yo, men vrèman m pa finman nòmal paske ou konnen depi ton Dò li menm k ap fè m. Nan tèt ou se ton. Ki ton Dò w ap di konsa laba? M p ap janm ka bliye ton Dò paske se li menm ki rann mwen nan kondisyon sa. Pa mete nan tèt ou ke se Dò k ap fè w. Ou sonje Jezi konn geri moun. Wi. Ou sonje apòt Pòl? Wi. Kan li te mechan, Wi. Jezi te chanje kè l. Wi. Bon, kòm ou sonje lè m te vin, m te fonse sou ton Dò, m te bay kalòt la, se ou ki te fè m pa t bay kalòt la. Wi, m te di w non, ou ta Se madanm mwen ou ye, m tande w. Wi, M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men antouka, m p ap janm bliye bagay sa yo. Se lè m a wè ton Dò konvèti tout bon vre, epi kounye a m a wè pwisans Bondye, pouvwa Bondye. Pa mete sa nan tèt ou. Bondye gen pou li geri w, tande. Depi souke kò w plis. Met tèt ou dwat pou yo kale tèt ou. Met tèt ou dwat frè m. Se cheve sa yo ki fè fanm nan renmen w lan, l ap etire w bò devan. Oh! W ap souke tèt ou. Fann tèt misye mwen non menn. Non, m p ap blese misye. Ou pa byen blese misye. Ou pa byen blese misye. Se cheve yo n ap etire, senpleman. Cheve yo n ap etire. Toujou bwè medikaman paske m wè bagay yo kòmanse ap amelyore. Bwè medikaman. Ok cheri, bon pa gen pwoblèm. M ap vini m al fè yon bagay andedan. Ay degaje w, ay degaje w. Fòk ou mèt pran ti van wi. Ebyen mèsi cheri. Dakò. Dakò. Ou byen fè papa ou blese misye menm. Se nan bat kò misye ki fè misye blese a wi. Ki bagay nan bat kò sa? Bon, se pa cheve si ou te fè jèn jan konsa. Nan bat kò, nan bat kò ki fè misye blese a. Non m p ap blese l ankò. A m tou fann misye mwen menm. Non m p ap blese misye. Met tèt ou, kanpe tèt ou dwat, kanpe tèt ou dwat. Tèt ou dwat mwen menm. Wè ou gentan pran zòl deja, kanpe tèt ou dwat pou pa blese l. Ok, m ap di nou an, tande. Se, ou al moute fanm nan kote, kote nèg yo blese w menm. Ah, bon, ki bagay, ou blese li ye, men sa bagay. Bon, isi ou pa met tèt ou non frè m. Ou met tèt ou dwat wi. Yo, tèt misye poko fini menm. Ah, yo, manman se cheve menm. Ah, manman se cheve menm. Ah. Kiyès sa? Oh oh, ak lapli sa? Ay, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm. Anfòm. Oh oh, sa w gen nan tèt? Kot cheve w, Nèspè? Poko, vin chita piti, ou fè m ri, m sezi. Chita non. Sa w di la? Mwen pa la, kot moun yo? Manmi pa la non. Ou pa la? Mwen pa la, mwen sòti. Ou sòti? Wi. Tèt chaje. Franchman, m etone. M pa t janm panse kòmsi sou katye a la, petèt swa renmen yon nèg gentan renmen w oubyen mennaj w ki pèmèt yo kenbe m yo kale tèt mwen an. Bon, m pa rekonèt moun. Sa w ap di a la m pa konnen. M pa konnen. M apèn vini la. Papa m pa ban m zanmi. Men nan ki relasyon ou ta ye avè w pou yo gentan ap vin mande m ki moun ki mennaj mwen jiskaske lè yo konn se ou pou yo chwazi e tèt mwen pou yo kale pou sa? Bon, m pa konnen. Genlè yo konn mwen, men m pa konnen paske m pa rekonèt moun, m pa gen zanmi. Lòt semèn nan lè yo pa kale tèt mwen konsa kounya e se pa ou menm y ap pase pou yo kale mwen hein? Antouka, m pa konn sa w ap di m nan la. Ou pa konnen? Non. Mwen menm ki konnen? Genlè yo konnen paske se yo sa rive. Antouka, m p ap fè ti manyen tèt la ankò non. Ah, w ap fè m ri, m pa konnen m pa renmen. Wi, m byen renmen yo konsa. Ou renmen yo konsa? Wi. E kot, kòm moun yo pa la? Antouka, moun yo pa la, m pa tèlman renmen pou ta rete twòp non paske sa vle di chak fwa ou pa la se lè sa w vin la. Wi. Tèt chaje. Yo, MY, aprè aksyon sa nou sot komèt la la bò devan m, nou pa ta sipoze ret nan menm pozisyon an, paske nèg sa yo nèg andeyò yo ye, yo kwè nan chèf men. Ah. Sa m ap ranse, poko. Nèg andeyò! Sa, lè w pale de chèf, nèg andeyò konn bagay sa yo. Non, ou oblije fè panse a, paske men ideyoloji a se bagay ki fò. Chak konn sa k pase, ann chache jan pou n antre lakay nou, tande papa. Tèt chaje. Sa m vle di w lan, men se sa papa. Yo, kilè m ap wè w tou? M ap wè, m ap wè. Pa gen pwoblèm. An palan de sa ba, ou pa janm tande Nèspè? An ki zen Nèspè m te ye? Pa di sa non, se yon bon timoun li te, menm si sa li te fè a vre pa t fè nou byen. Pa fè sa. Pou sa Nèspè fè m, epi ou ta vle m ta gen Nèspè nan tèt mwen toujou? Pou sa Nèspè m fè, fè m rankontre nan men ton Dò? Oh, non, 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 non. Ou pa dwe reyaji konsa. Nèspè se yon bon timoun li te ye. Pou ou Nèspè bon timoun. Ou konn nan laj sa yo ye a, se foli fò yo renmen. Yo tande moun ap renmen, fò yo renmen. Se sa wi ki te fè tout bagay yo a. Se pou ou Nèspè bon timoun, men se pa pou mwen menm. Sa k nan kò m yo, sa k nan kò m yo, ou genlè pa wè yo, se mwen yo fè mal. Se pa Nèspè yo fè mal, se pa ou menm yo fè mal, cheri. M konnen se pa mwen yo fè mal, Nèspè se yon bon timoun li te ye. Si se pou sa, se on bon timoun li te ye. Kote Doun? Douno! A mwen Lèzye. Vin non, chita non. Vin, vin fè yon ti chita sou kwis an mwen. Eh, sa tou chèch kote w ka kenbe. Ou genlè pa gwosè m. M genlè pou wè. M genlè pa wè. Di konsa. Ou pa ka kenbe m. Ou konn tande foumi mouri nan siwo, anba siwo. Ou konnen m poko fè manje sou non kounye a m bay fè manje ba ou. Eh, m reziye m. Afè m k ap kraze m vini. Eh. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Kounye a la kranpwèy pran la wi. Talè w tande yo leve, leve, doun, doun leve. Kounye a kisa li bay di wi. Manman. Zanmi. Ebyen, an nou kite sa paske w pa vle pale de, tande de respè. Se pa yon pwoblèm non. Men telefòn ou ap sone wi. Alo? Wi, alo, bonjou tonton. Alo? Wi, bonjou tonton. Ki tonton ye la? M pa kiyès non. Wi, se Nèspèy, tonton Bato. Gon spikè. Nèspèy. M tande yo di gon spikè. Wi, Nèspèy, tonton. Alo? E pa Nèspèy, ki Nèspèy ou ye? Ki Nèspèy pwa oubyen ki Nèspèy ou ye la? Nèspèy, tonton, e mwen ki te ret kote w la, ban m di w yon bagay m te rele pou m di w, yo di m ou pa two byen, ou malad. Ebyen, kounye a, ou vini pou al fini m avèk Todò ankò kòman? M pa konprann. Non, ou pa bezwen fache. Bon, m vin aprann sa vre, yo di m kò w ap moute boul, ta sanble ke se Tondò ki koz. Sa vrèman etone m. Mwen eskize w paske sa rive, men m gentan fè tout demach, m pale avèk Ton Lèze, n ap fè aranjman pou nou gade kòman w ka jwenn gerizon. Mwen eskize w pou sa. Ebyen, Nèspèy, bon, si pa egzanp tout sa k pase de mwen menm avèk ou menm Tondò, ou retounen nan kò m ankò, ebyen, sèke si se kont, si se fini ou vle fini kont mwen avèk Tondò, m pa gen pwoblèm, an nou kite sa, ebyen, sa k pou fèt la, l ap fèt. Ban m di w tonton, m jis mande Ton Lèze kisa n ap fè pou li di m konsa fò m rejwenn ou pou m al kote Palèze anba. Paske si m al andeyò, yo konn ki moun ki konn fè kò moun moute boul yo, se kote Tondò t ale pou m ka al aranje avè l pou l fè jwenn gerizon. Ou pa bezwen enkyete w tonton. Bon e pou ou m ye, e tonton w m ye wi. Ebyen bon, pa gen pwoblèm Nèspèy. Ebyen dakò, m ap rele w tonton, m ap di w kòman tout bagay. Ebyen oke, m konte sou ou wi. Ebyen dakò tonton. Ebyen dakò. Paske sa se pa sa m t ap nève sou ou anpil wi, men m tande sa w di. Non tonton, pa enkyete w, bon e tonton m ou ye. Ebyen dakò, dakò gason m. Dakò. Oke, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Wi, wi. Dakò. Ooh Jezi. Mesye, pa tonton gentan fache pou l mouri mesye. Ti sa toujou gen emosyon. Kèt sa m ta fè la? Bon, antouka, m ap rejwenn Ton Lèze pou n wè ki planifikasyon n ap fè pou nou retire tonton nan sitiyasyon l ye a. Dakò. Bon. Ou sonje premye fwa nou te rankontre? Wi, m sonje. Ou sonje tout sa m te di w yo? M pa bliye youn nan sa w te di m yo, Lèzi. M te pwomèt ou m ap vin chèche kay Pòdpe pou nou vin rete. Bon, a de redi m redi. M byen kontan. Ou te di m w ap voye ti nivo la ay jwenn. Wi, m te fè sa. Ok, ok, ok. M te voye l ale. Bon. E sa m vle di w. Di m sa w vle di m. Kè m tou mare, son non, kè m ki kontan konsa. Men fi a se pou ou ye. Kè m ki kontan konsa, wi. M klotire jounen an. Cheri a pral kontan nèt. Jodi a gon bèl sonm kòb pran. Kòman jounen an te ye la cheri? Anfòm wi. Bon, okontrè, kounye a menm m ap di ou pral kontan. E koze. Jounen an te gra wi. Wi. Sa m konprann la? Wa kreyòl la kòman sa te ye? Oh, kòman m a kreyòl la cheri? W ap konpare m a kreyòl la? Eskize m, mèt afè k ap jere afè l. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa va wi cheri, bon. Lè a rive, depi w tande katrè biznis sa fèmen. Wi, e sa l ye. Fò l rèstan se pou ou. Katrè rèstan. E pa Dada? Wi, Dada renmen. Sa k gen? M ka ede nou? Cheri, cheri, ti poze, ou mèt poze. Ok, ban m di w yon bagay cheri. Ou wè patnè sa, fò m di w sa trè byen. Se pa pou dat m konnen m renmen avèk misye. Cheri, ban m di w yon bagay, m renmen l anpil. Pafwa, a chak fwa m wè l, se kòmsi se lakansyèl la m wè ki vin pre m. Poukisa? Paske se yon fi. Bon, ti moman anpil cheri. M pwofite okazyon m di w. Aprè aksyon sa nou fin fè a, nou gon bagay pou nou te di m kanmenm. Se tèt mennaj mwen nou te kale a, nou pa konn. Ti vakabon m te di w ki bagay nèg k ap bay pwoblèm sou katye a. Ti vakabon, pa janm di sa w di a ankò. Tande! Ban m di w bagay cheri, wè misye, misye se yon nèg paran l kouri dèyè do l anpil. Nou pa gen sa pou nou di m. M konnen Nèspèy pi byen pase nou, oke? Nou sòti nan menm. Nan move tan sa, wè aksyon nou te poze a pa bon ditou. Deja ap kidnape moun nan lari a, nou pa t dwe fè sa. Epi nou pa gen nil dwa pou nou kanpe sou mwen pou n ap pale avè m. Mwen ki te koz sa, ou menm. Sa mwen menm ki te koz sa. Ban m di w. Kòman mwen fè sa? Mwen menm ki te kenbe men patnè a ki pèmèt m kale tèt patnè a. M pa pran se ou menm. Bon, jilèt ou nan men w, tèt nèg la nan men w. Sa k te poze aksyon, e pa ou menm? Chè n ale tande papa. Koko, Dada, sa m tande la piti? Sa m tande baton pou m avè dlo lè fini ou mennen Nèspè anndan kay la, sa Nèspè te vin chèche anndan kay la Dada? Manmi se paske m kanpe. E madanm map chita pou di m sa Nèspè te vin fè anndan kay la? Sa Nèspè te vin fè anndan kay la la? Oh Jezi. Manmi Kot Jezi ye? Pase Nèspè ap pase epi m te kanpe devan pòtay la m wè l epi m rele l sèlman sa men e pa mwen ki al chèche Nèspè pou m mennen l nan kay la. Men se ou menm alè de ou menm ki fè Nèspè pat konn isi a. Apèn nou vin rantre kote pou Nèspè vin anndan kay la paske se tout bagay sa ki genlè monte dò, dò menm pran lari pou li Dada e kounya la kote nou wè jwenn dò. Manmi papi pati, li granmoun li ka sòti, men pa oblije se mwen menm ki fè l sòti. M wè Nèspè ap pase deyò a epi m wè l m rele l sa pa anyen non. Sèlman si dò pa tounen nan kay la map jwenn avè w wi Dada. Manmi pa oblije di tout bagay sa yo. Pa bezwen konnen si w te mennen Nèspè anndan kay la pa bezwen. Max. Wi, wi. Oh, sa k pase? Mwen pa gen bagay. E, monchè. Ou gentan tounen? M gentan retounen. Gen yon bagay nou te fin planifye ak Anlèze. Li mande pou m desann andeyò. M ap oblije desann m al regle yon bagay pou li. A di w pral andeyò kounye a la? Wi, m prale. Kilè w vini? Bon, sa ka rive m vini demen. Pa rete non men. M p ap rete. Enben. Jis m pral regle yon bagay ansanm ak Anlèze. Ou pa pale avè l non? Men m pa jwenn vwazin li non matant ou. M pa jwenn li. M ap pran lòt rad. Non, ou pa bezwen pè, m ap di sa. Enben ok. Non, e jwenn m pa jwenn li ansanm ak Ton Lèze. E vre? Wi. Ah monchè, gen bagay ki pa bezwen enterese w. Wi, m pa bezwen. Non, nou gentan regle bagay la. N ap gentan regle sa. Enben ok. Enben, pa pran anpil tan paske ou p ap rete. Non, m p ap rete. Enben pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah. Bon, konnen m prale lavil la, m al gade kèk ti bagay. Epi tou m pral achte. Pridan wi. Ah cheri, ou konnen ou pa bezwen fè kè sote. Ah, nèg an. Ah wi, ok, m fè ti ba pou ou. Ok, cheri. Ok. Ah wi Bondye gad ale. Li fè m sonje lè m te pi jèn wi. Men m fout genyen batay la nèt. Tonnè! Wi. Ou gentan vini? Wi, m gentan vini. Ah, enben ann ale non. Enben nou prale? Wi. Ou pa kite di vwazen di m sa? Kote Jean Hérol? Di Doun bay fon wout tande. Kay la nan men w. Ok, voye w avèk ti vyann ki swe a. Tande. Enben ok tonton. Piga e zo k rete non. Pa jwenn zo yo. Non, ou pa jwenn yo. Li fatige. Oh chérie, sa ou gen tris konsa? W ap panse a timoun yo? Non, pa tèlman non. Bon, timoun yo lakay granmoun yo. Ah, ou konnen granma byen jere w, m pa kwè timoun yo ka fè w panse. Non, okontrè, timoun yo ka pi mye ke mwen paske jounen fatig sa m sot pran la. Eh, mwen ti vin, non, se lè pou m al bwè ti masay. Ou konnen. Ale, jounen fatig sa, bon, jounen fatig konsa, se bon ti masay, madanm bay mari, madanm mari bay madanm. E si timoun yo la menm? Nou byen voye bay granma. Byen voye bay granma. Timoun tèlman gen lespri kounya. Papi al dòmi yo vle. Timoun tèlman gen lespri, manmi ap bay papi yon ti masay. Eh, tout gentan sispèk. Sitou premye gason. Men, m gon presantiman pou kreyòl la cheri. M toujou gen, m gon presantiman ke m ka rewè kreyòl la ankò. W ap panse ak kreyòl toujou? Wi, men ou sèl pa ka nan biznis lan, sitou pou leve. Ou konn ou ap konte, men sitou pou leve je cheri, leve je ede. Ou konn travay biznis lan e kreyòl la k pou fè l. Malgre jan l ye cheri, fò kreyòl la la. M gon presantiman m ka rewè kreyòl la. Bon, kreyòl la te tèlman bon pou nou anfen. Men si l ale, m pa kwè pou w ap repanse. Menm jan Bondye te ba ou l, se nan lari ou t ap mache konsa ba ou l, m panse yon bèl. Lè ke ou te abitye a yon moun, de menm ke wè jan m abitye avè w. M kwè, m pa konnen sa k ap rive avè m, men m pa kwè ou ka ale avè m non, m ap twò chagren. M ap twò chagren. Depi w konn jou w prale a tou di m. M pral priye Bondye sou sa. M pral priye Bondye sou sa.